Nou pral swiv diskou sa a, lò e kote lò de kote e gradyasyon e prè de 482 BSAP ki t ap gradye, kote kòmandan an ki vrèman nan diskou a de pawòl touchan, de mo kote vrèman nou resanti ke kòmandan t ap pale de peyi a, ki touche de pwen esansyèl, de pwen, nou kapab di de pwen kote ke vrèman peyi a te sou bon ray. Sa kèlke tan, se ke kòmandan remake ke peyi a ap degrengole. Nou pral fè nou swiv, men avan sa, n ap mande nou kapab kontinye abòne a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Avèk nou, enjoy Ken. Jan y ap di a. Ayiti gen yon tè ki rich e vyèj. N ap swiv diskou nan tout entegralite li. Nou menm Ayisyen, n ap viv nan yon ti bout tè espesyal. Ayiti se manman libète. Ayiti se manman richès. Ayiti gen yon tè fètil ki esansyèlman agrikòl e yon tè minyè. Ayiti ap peri e pèp la ap soufri. Nou nan lane 2023, an plen venteyinyèm syèk. Nan tan avan, Ayiti te tèlman konn pwodui, Ayisyen te konn ekspòte manje ak anpil lòt pwodui, anpil lòt bagay ankò. Jodi an, se enpòte n ap enpòte tout kalite bagay. Dirijan nou yo gen yon bòl ble ak yon pri nan men yo, y ap mache mande nan tout peyi etranje, ki lakòz jounen jodi an, Sendomeng, ki genyen mesye Abinader nan tèt li k ap dirije pèp dominiken an, ap ranse avèk pèp ayisyen an. Li menm pèmèt li pou l te rive fèmen yon sèl kanal ki te gen pou alimante plèn Maribawo pou bay pèp ayisyen an manje nan Nòdès. Nou gen yon bon peyi, se dirijan yo ki pase nan tèt pòs leta ki pi wo yo ki mechan. Lè yon nèg rantre nan yon pòs leta, li rantre tou pòv. Nan 1 an, 2 zan, li gentan rich nan vòlè kòb al sere nan bank etranje, fè biznis, al fè otèl nan Sendomeng e anpil lòt peyi etranje. Nan Nouvèl Ayiti a, nou di non. Nou di non fòk bagay sa yo a sispann. Nou mande fòk kòb taks pèp la ak kòb bidjè leta a itilize nan bon kondisyon pou Ayisyen kapab jwenn wout, jwenn elektrisite, edikasyon, lopital, agrikilti a grand echèl e sekirite pou tout moun, men pa sekirite pou yon ti gwoup moun. Ayiti prèske pèdi kouvèti vejetal li, tèlman gen anpil moun k ap koupe pye bwa. Paske dirijan yo ki nan leta yo pa pran ka pèp la an konsiderasyon, yo pa kreye travay ki lakoz anpil moun ap koupe bwa pou fè chabon, fè planch, bay nan dray, bay nan boulanje. Y ap pran sab ak wòch nan rivyè pou yo ka konstwi. Epoutan, min nou yo pa eksplwate. Nou menm nan BSAP, nou di non. Paske, si pa gen moun ki leve kanpe, Ayiti ap peri. Nou di non paske BSAP se yon zouti de devlopman, yon zouti de pwoteksyon, yon zouti de siveyans e de kontwòl. Pou fòme moun, pou konsyantize moun, pou sansibilize moun e ankouraje moun yo pou yo kapab jere anviwònman yo tout kote y ap viv. BSAP gen yon chan daktivite ki laj anpil.